YouTube nou ki se Cook and More. Sa n pote pou ou jodi a se yon ji k ap pèmèt ou pèdi pwa. Ji a natirèl avèk des engredyan natirèl men k ap pèmèt ou pèdi pwa. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon anana, yon pòm vè, yon konkonb avèk yon pat lalwa. Men sonje ke lè w ap fè dayèt, lè w ap itilize bagay pou w desann, fò w gen yon fason pou w viv. Fò w gen yon fason pou w manje. Ou pa ka sizè, setè di swa w ap manje diri. Sizè, setè, w ap manje fritay, w ap manje vyann fri. Fò ou gen yon fason pou w manje. Fò w fè egzèsis. Lè maten, pa egzanp, ou ka manje ti fwi. M ka konprann si w Ayiti, li difisil pou jwenn fwi a, men lè maten ou ka pran yon yawout, yon ti chokola, yon ti kafe avèk yon pen a lo oubyen yon pen entegral. A midi, ou gen dwa manje yon ti poul, men se poul bouyi. Sa se si w ap fè dayèt la serye, yon ti poul bouyi ansanm avèk salad. Aswè, ou pran yon ti bagay lejè ankò, ti fwomaj, ou kapab manje sa, ou pran yon ti bagay leje pou ji an kapab efikas e ba w rezilta ke w vle a. Kounye a m fin lave anana a, mwen pral kale l. Men mwen menm kòm mwen gen yon gwo anana, mwen pral koupe l, mwen pran mwatye ladan l. Paske m pa bezwen twòp pou jodi a, mwen pral sere rès mwatye a. Pral koupe l pou m pran mwatye, m ap kale mwatye a. Kounye a nou fin kale anana a, mwatye m te pran an, m fann li an 2 ankò, kounye a m pral retire kè a. Aprè sa, m pral koupe l piti pou m mete nan blender a. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Like, kòmante, pataje videyo a. Toujou envite zanmi nou, fanmi nou, like videyo a. Aktive ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo, se ou menm ki premye wè l. N ap fin rache anana a, nou mete l nan blender a, aprè sa nou pral rache pòm nan piti menm jan. Kounye a la nou pral koupe pòm nan. Sonje ke pòm nan lave, anana lave, pa bliye toujou lave tout fwi avèk legim ke nou pral sèvi. Nou pral rache pòm nan ti piti, menm jan ou wè nou te fè anana a. Se yon pòm, yon pòm vè, paske se pa pòm wouj, yon pòm vè pou yon anana. Anana, gwosè anana a, li kapab piti oubyen mwayèn, men gwo anana tankou pa m nan, m itilize mwatye a, men se toujou yon pòm pou mete ladan. Nou pral ajoute pòm nan, anana. Kounye a nou pral kale konkonb lan. N ap mete tout konkonb lan. Paske pa bliye, sa ki fè m mete mwatye anana, se paske anana m nan te gwo. N ap met tout konkonb lan. E nou pral rache l piti menm jan nou te rache ni anana ni pòm nan. Pa bliye si w fenk branche chanèl la, abòne, peze ti kote w wè k make abòne oubyen subscribe. Depi l wouj, peze l pou l vin gri pou ou, aktive ti klòch la e ke chak lè m lage videyo, w ap toujou kapab wè li an premye. Pataje videyo a ak zanmi w, ou kapab ede yon zanmi w, yon fanmi w avèk ji sa. Paske m konnen anpil moun bezwen desann, men yo pa konnen si tout bagay yo egziste natirèlman. Men pou sa, li nesesite yon efò tou pou nou fè avèk kò nou. N ap mete konkonb lan menm jan an. Apre sa, nou pral blende tout ansanm. Nou fè menm jan pou aloe a. Gen kote yo rele l lalwa, gen kote yo rele l sabila, menm bagay la. Nou lave l, nou pran. Pa m nan long, m ap koupe l pou m kale l pi byen, pou m kapab wè. Se paske se anndan an n ap bezwen. Nou pa ap itilize po a. N ap sèlman itilize anndan an. Avèk yon kwiyè, m ap bat pou m ekstrè tout sa yo. La a nou fin met lalwa a, kounye a la nou pral ajoute demi vè dlo. Apre sa pou n blende. Pa bliye n ap kite l byen blende pou tout sa k ladan vin omojèn pou yo fè yon sèl pou l pa fè pay nan bouch ou paske ou pap ka pase l w ap bwè l ak tout sa k ladan. Men ji a li gentan fin blende nou pral vide l epi konnya nou pral bwè yon vè. Nou mete lalwa a paske lalwa oubyen aloe vera oubyen sabila li bouste sistèm iminitè ou, li fasilite dijesyon, li bon pou po, li fè po w bèl, epi li kontwole glisemi ki nan san. Glisemi sa vle di to sik ki nan san. Konkonb lan li menm, ou itilize l paske li genyen anpil vitamin ladan, tankou vitamin C, vitamin A, li gen potasyòm ladan. Epi tou konkonb lan fè pati de fwi ki genyen mwens kalori ladan. Pòm vè la li menm nou itilize l paske se li menm ki gen mwens sik. Sa vle di se yon ji ki bon pou kò w. Ki jan w ap itilize ji sa? W ap pran l 3 fwa pa semèn, sa vle di yon jou wi, yon jou non. Ki ekivo a chak 2 jou. Chak 2 jou. W kapab pran ji sa 2 semèn jiska yon mwa. Men evite yon izaj pwolonje paske li desann moun twòp. Li desann ou anpil, itilize itilize l twò long p ap twò bon pou sante w. Pa bliye mwen di w lè w ap bwè ji oubyen itilize nenpòt bagay pou dayèt, pa bliye fè egzèsis, manje byen epi w ap jwenn rezilta. Mwen te kontan pataje ti astis sa avè nou, n ap wè yon pwochèn fwa babay. Pa bliye! Abòne avèk paj la, like, kòmante, pataje videyo yo pou lòt moun ka wè. Si ke w abòne deja, n ap pwofite di w mèsi. Babay, n ale, n ap wè. Koupen mò.